pa w la pou fè yon ti degaje. Menm si w Ayiti, l ap voye bal pèpè a ba ou pou fè ti degaje a. Pa bliye sa. Nou gen Tina Tranpe. Bwason moman, bwason k bay mesye yo bann, mesye yo travay nan fredi, yo pa ka kanpe, yo gen pwoblèm, yo pa bay randman, ou pa ka fè pitit, ou gen anba vant fè mal, ou gen doulè, l pa lòt ke Tina Tranpe. Manbo Similòm pou tout kat ou bezwen bat, tout pwoblèm ou genyen, tout sa k ap pase nan lavi w. Ou pa ka konprann kote w gad, nèg la kite w, li pa ba w chèk la, kèlkeswa pwoblèm ou ta genyen an. Li gon boutèy pou chans. Rele Manbo Similòm, kontakte Manbo Similòm. Manbo Similòm se Manbo Blondedine Desir. Manbo Similòm se manbo pa nou ye. So tout travay ou ta bezwen fè rele Manbo Similòm. Ok? Mwen di nou sa m fè eksperyans a Manbo Similòm li bon. M pa konn fè m pa konn pwomote manbo. Se premye manbo m fè yon eksperyans avè l, mwen vin di nou sa. Ok? Manbo Similòm. Pa bliye. So tout moun ki anba live la depi w bezwen yon manbo, rele Manbo Similòm. Pou m kòmanse m ap salye Pè Jojo. Pè Jojo m pa nan lè w. Ok, l poko lè Pè Jojo. M ap salye Pè Jojo pwomotè m. M ap salye Ralph Douce, gran frè m, ti frè m, ti frè m wi. M ap salye Shell Sankan, m ap salye Tori, m ap salye Drama Girls, m ap salye Pris Tabak. Kiyès ankò m ap salye? M ap salye Tizè Blondedy. M ap salye chak moun, chak moun gon istwa kache. Paj sa ki kanpe dèyè nou. M ap salye tout paj yo nèt, Blondedy Nedoz yo, san manke yon grenn. Mwen di nou mèsi. M vin fè yon ti rektifikasyon. M vin mete yon ti pwen sou yon grenn i ki te rete deyò. Ou sonje m te di nou jodi an, depi moun monte live vin defann tèt yo, paske m pa t vin fè manti sou moun, m pa t vin atake moun. Ok? M te vin eklèsi yon bagay pou yon dezòd k ap fèt sou nèt la depi 3 zan de sla. So m t ap tann repons lan mwen menm pou m te konn sa pou m te vin di. Paske m te bezwen repons lan. Premyèman, pa, premye bagay m ap di, pa fè sa k ap fèt la la a, on dosye kan. Kan pa gen anyen pou wè avè l. Sa k ap fèt la pa gen rapò avèk kan. Sa k ap fèt la pa depann de kan. Sa k ap fèt la pa related avèk kan. Sa k ap fèt la pa gen anyen pou wè avèk kan. M ap redi l ankò. Sa k ap fèt la pa gen anyen pou wè avèk kan. Kan pa gen anyen pou wè nan sa k ap fèt lan la. Se pa yon kesyon de kan. Se pa yon atak k ap fèt pou kan. So pa melanje kan. Si w bezwen backup, jis di w bezwen backup. Paske, after all, tout domaj ou fè sou Facebook la se pou yo. So yo dwe w pou yo defann ou. Yo dwe w pou yo kanpe avè w. Yo dwe w pou yo fè live pou ou. Paske tout fool that you made, the whole fool that you made out of yourself, you did it for them. So it's understandable that today they stand for you, they stand behind you, they support you. You deserve that. If they do support you throughout your darkness, bravo, because you deserve it. Paske tout goumen w fè avèk moun ki pa gen pwoblèm avèk ou yo, tout jenn fanm ou detwi sou nèt la, you did it for one thing, for them. So of course, you shouldn't have to make this about kan for them to support you. They owe you to support you. Because tout sa w fè, tout domaj ou fè, ou sou nèt la, ou fè l only for that. Pa fè sa k ap fèt lan la a pase pou kan. Se pa yon pwoblèm kan li ye. Se pa mete batay sa a, pa mete malantandi sa a, pa mete stop sa a about kan. Kòmsi pou pran pòz, oh, se atak k ap fèt pou yo ka rive. Non, pa gen moun ki bezwen rive sou pèsòn moun la. Mwen di w sa deja. Pwoblèm mwen avè w pa pèsonèl. So m pa bezwen rive sou ou. Ok? M pa bezwen rive sou ou. Ou pa deranje m nan anyen. Ou pa deranje m nan anyen. Ok? Se yon granmoun ou ye, ou te ka manman m si w t ap fè pitit bonè. Ok? Si w t ap fè pitit bonè, kòm m tande w fè pitit, premye pitit ou a 16 an, m pa konnen si se vre. Men si w t ap fè pitit bonè, ou te ka manman m. Se yon granmoun ou ye. Ok? So, don't make this about kan. It is not about kan. Kan pa gen anyen pou wè nan sa k ap fèt lan la. Sa k ap fèt lan la, se mwen avè w. Se mwen menm ki di w ke pa met kan ladan l. Si w bezwen èd, rele di vin ede m. Woy, vin ede m paske pandan 3 zan, m ap bully fi sa a, pandan 3 zan, m ap met pye sou kou fi sa a, pandan 3 zan, m anpeche fi sa a manje, pandan 3 zan, m pran vi fi sa a pou m fè sa m vle avè l, li resi deside, li di l p ap kite m fè yon lòt moun sa m te fè l la. Non, sa pa gen pwoblèm kan. Ou wè nenpòt moun ki nan kan, sa pa gen anyen pou wè avè w. Bon m pa menm bezwen Nedèz yo kanpe nan sa k ap fèt lan la. Sa se Blondy Ferdinand ki di w, mwen konn kote w fè m pase. M konn sa w fè m. M konn jan w eseye detwi m. Mistikman palan. Gang palan. Telefòn, phone call palan. Epi Facebook palan. M konn jan w eseye detwi m. Mwen di w konsa ke ou pap vin fè yon lòt jèn fi sa sou nèt la. Se sa m di w. Mwen di w sa w te fè m nan. Ou pap fè yon lòt jèn fi l. Se sa m di w. M pa nan bagay kan avè w. Sa pa gen anyen pou wè avèk kan. Mwen di w sa. Sa pa gen anyen pou wè avèk kan. E mwen di w klèman ke mwen pa vle pou pa vann. Mwen vle w sou nèt la. Fò w manje, fò w bwè. Ok? Pa gen moun ki bezwen mete krèm ou deyò. Se pa sa k ap fèt la. Pa gen moun ki bezwen mete krèm ou deyò. Ok? Nou pa vle mete krèm ou deyò. Nou vle w vann. Lè w fè live, si yon moun rele l achte yon bagay, sa fè m plezi, m kontan. Paske m wè w vann. Sa ki enterese m, w ap pete po moun depi an 2017. Ou janm wè m vin sou nèt la m vin pale de sa? Ou janm wè sa biznis mwen? Ou janm wè m foure bouch nan bagay konsa? Sa pa gade m. Si yon kliyan vle al ba w pete po l, sa se biznis ou menm ak kliyan. Sa pa gade m. Mwen vann Blonde Light. Mwen responsab pou kliyan Blonde Light. Lè kliyan w yo vin kote m, yo mande èd, sa m ka ede m bay li. Premye moun ki te kòmanse ede kliyan w yo se te Nèlin. Se premye moun ki sove w sou nèt la. Gen anpil moun ou te ka gen plis pwoblèm toujou Nèlin te gentan sove yo paske li menm li t ap vann krèm, m potko nan krèm. Gen moun Nèlin pa menm ka ede menm ki vin jwenn mwen. Ok? Gen moun krèm Nèlin nan ede, gen moun se krèm manke ede yo. Gen moun ni Nèlin ni mwen menm nou pa ka fè anyen pou yo. Peryòd. Nou pa ka sove lavi yo, pa gen anyen nou kapab fè pou yo. Se voye n voye yo ale. So se pa yon bagay de kan k ap jere la. Pa gen moun ki nan kan avè w la. Sa pa gen anyen pou ane 2, lòt kan, pa mete yo ladann paske sa k ap fèt la la pa gen anyen pou wè avèk kan. Sa k ap fèt la gen pou wè avè m ki pran sou do m pou pa fè jenn fi sa w fè m nan. Paske m konn sa l ye. Ou konn wè lè yon nèg te rape ou, nèg la te vyole w, li rape ou, kounye a w fè l yon misyon pou nèg sa pa janm ret rape, vyole ankenn jenn fi ankò. Se misyon sa m gen avè w. M pa gen misyon kan ansanm avè w. So pa rele kan pou vin di oh yo bezwen rive sou moun. Non si m bezwen rive sou moun m ap rive sou li. Ou pa ka anpeche m. Ou wè w sanble yon moun ki ka anpeche m rive sou yon moun? Si m bezwen rive sou yon moun m ap rive sou li. Ou pa gen yon merd ou ka fè. Se yon ti pay ou ye. Se bouch ou genyen. E depi yo takle w pa pa pa! W al chita moun dò yon kote. Mwen di w sa. Pandan 3 zan ou te fè w t ap bouli m, ou t ap mete m atè, ou t ap kraze m moralman, fizikman, espirityèlman. Ou te nan kò m nan tout sans lan. M pa t takle w paske m te gon deviz. Deviz mwen se te pou m vann a tout moun. Deviz mwen se te pou m vann tout kan. E m fè l. M pwouve w li. M fè l. Anba pye nou la, m manje tè anba pye nou, m kite nou pase m anba pye epi m pase sou tèt nou. Se te deviz mwen sa. Deviz ou se te pou te vann avèk on kan. Deviz mwen se te pou m te vann avèk kan pa w la, kan pa m nan, kan pa yo a, kan nou tout. Se te deviz mwen sa. So se sa k fè m te ret anba pye w, m te kite w pyetine m. M te kriye, m te pran bal mwen ofon. Lè m potko rive pou m te pale avè w. Mwen di w sa, se pa t pè m te pè w. S on ti pay ou ye, s on ti fèy papye w ye. Kote m ta jwenn yon ti fèy papye la? Ah, m pa wè yon ti fèy. Wè, se sa w ye. S on ti pay ou ye. Pa gen moun si yo bezwen rive sou yon moun la ki pa ka rive sou li poutèt ou menm. So pa vin di pou w ap chache backup. Oh, yo bezwen rive sou moun, se pa mwen. Pa gen moun ki bezwen pase pa ou pou yo rive sou yon moun. Si m bezwen rive sou yon moun, m ap rive sou moun nan. Sa w pral fè? Kisa w ka fè? Ou ka stop mwen? Kisa w pral fè? Monte sou Facebook vin gouye, vin di betiz, sa sa ka fè? Pa bliye w fè 3 zan w ap fè l. Mwen immune avèk betiz ou yo. Mwen immune avèk akizasyon w yo. Mwen immune avèk atak ou yo. Yo pa rive sou mwen ankò. Bagay sa yo pa rive sou mwen ankò. Bagay sa yo w ap di la. Pa gen moun ki bezwen atake w. Pa gen moun ki gon pwoblèm pèsonèl ansanm avèk ou. Men sa nou di w. Men sa mwen di w. M te tande live Nerline nan, men sa nou di w. Kliyan w boule po yo a. Tan w vin la w ap bay Stéphanie, w ap bouli Stéphanie. Ou vle fè Stéphanie konprann ke pou l fèmen bouch li, ou vle pran mizo pou mete nan bouch li, pou l pa ka vann sou nèt la, menm jan w te fè sè Mona a, menm jan w te fè m nan, mwen di w, mwen kanpe, mwen di sa p ap fèt ankò. Kliyan w yo m pa kè de yo. M pa kè de kliyan w yo. M t ap tande live Nerline nan Nerline di ki moun k ap defann kliyan yo. M pa kè de kliyan w. On moun k al achte nan men w, k al pete po l, k al gate po l, sa se biznis moun nan. Bagay konsa pa gade m. M pa t voye moun al achte nan men w. Mwen gen kliyan m ki t avè m depi an 2018. Lè nou te ap atake m nan k al jwenn ou, ou pete po l. Ou pete po l. Ou sasinen po l. Depi 2018 ou sasinen po l. Ou te janm tande sa sot nan bouch mwen? Nerline gen foto moun nan men l w ap pete po yo depi 2017. M pa kwè l te janm pale. Nerline te konn tire ti pwen, di yo, yo pete po moun yo mezanmi se mechanste. Men pa t janm te gen moun ki te konn di anyen. Pa gen moun ki care de moun ou pete po yo. Èske se po m ou pete? E po m ou pete? E po fanmi m ou pete? E po sè m ou pete? E po papa m ou pete? E po mari m ou pete? E po nonm m ou pete? Non? Po pitit mwen pete? Non? Ki mele m? So po moun ou pete pa gade m. Se pa de sa m ap pale avè w la, po moun krèm ou pete. Pa gen moun ki bezwen retire w nan biznis k ap atake biznis ou. Ou fè 3 zan w ap atake biznis mwen. Si m te bezwen atake biznis ou, m te ka atake biznis ou. E m gen bagay pou m atake biznis ou pandan m ap pale avè w la. Paske kliyan w yo, lè yo bezwen èd, yo voye videyo, yo voye voice, yo voye imaj. E si m ap manti, Nerline ka monte l vin demanti m. Paske lè m te konn pale avè l, li te gen voice yo tou, li te gen imaj yo tou, li te gen tout bagay yo tou. E li te gen anpil kliyan ke l ap ede. Li te gen anpil kliyan ke l ap ede. Paske gen anpil kliyan ki vin kote m, m pa ka fè anyen pou yo, m voye yo ba li. M di a, tcheke Nerline, pa gen anyen m ka fè pou w cheri. Se pa de sa k ap pale la. Paske m pa kè ke w gate po moun, sa pa biznis mwen ki mele m. Ou manje jan w kapab. Si a lè swa w ka dòmi, konnen ke fon pandan ke w fin pete po yon jèn fanm ki p ap janm jwenn nèg pran l, oubyen menm si l gon nèg, gon moun ou pete po l, li kriye nan telefòn avè m tankou timoun piti, li di l ap fè w peye sa kanmenm wi. Li di l ap fè w peye sa kanmenm paske mari l kite kay li poutèt sa. Mari a di w sanble yon leza. Mari l di l sanble yon leza. M gen voice yo. So si ou ka dòmi nan nwit, lè w fin pete po moun, se pa mwen menm pou sa enterese m. Sa pa gade m po moun ou pete. Sa pa gade m sa w fè ak krèm ou. Krèm ki enterese m nan se dechoukay Blonde Light la. Sa pa pete po. Sa blanchi w san l pa pete po. Se dechoukay Blonde Light la. Blanchi po, krèm kò, krèm vizaj, savon an, men ni dechoukay la, se li ki enterese m. Lè w achte 7 la, w jwenn lòt 7 gratis. Men krèm, bagay ou pete po pa gade m. Sa m ba w regle pou mwen. Afè kan w ap pale an la. Kan pa gade m. Ki mele m ak kan? De ki lakyèl de kan? Ki moun k ap pale w de kan la? Nou pa pale w de kan. Kot mofi? Kot mofi? Sa w fè a mofi? Lè w t ap itilize mofi. M te di sè Mona, m te di Blondy Ferdinand, m te di Ralph Douce, m te di Pè Jojo, m te di sè Chèl Sankan, m te di Tori, m te di yon pakèt moun. Kounye a, ann pran lis moun mwen pa t di yo. Kot mofi? Sa w te fè a mofi? Ou te itilize mofi. Nou itilize mofi. Nou fè mofi pwomote nou. Nou fè mofi mache dèyè do nou. Mofi ap rele nou be, sesi, sela, selòt. Bon, sa n te fè mofi? 500 dola mofi te mande w prete. Ou pa t fè moun pou li sou nèt la. Ou fè yo sal mofi. Jiskaprezan y ap sal mofi. Sa mofi te fè w? Sa mofi te fè w? Kisa mofi te fè w? 500 dola? Yon moun k ap pwomote w 500 dola? Kisa mofi te fè w? Mofi te gen yon pwoblèm avè w? Èske mofi te fè w yon bagay? Mofi pa t fè w anyen. Sof ke jan nou te vle itilize mofi a pou l te vin di m betiz, mofi pa t dakò. Mofi te di m renmen w, m ap sipòte w, men m pa nan di moun betiz. Jan n t al itilize mofi a, mofi pa kite n itilize l konsa, epi mofi vin yon enemi. Pou 500 dola n pa t avili mofi sou nèt la, fè jiskaprezan moun ap di mofi betiz sou nèt la, sa mofi te fè w? Fè live, trete mofi de tout sòt de bèt. Kot mofi? Mèsi bokou banm mofi I love mofi m renmen mofi. M yon bèl grenn fanm men gwosè bout janm mofi men bout bounda mofi men bout vant bout ponyèt mofi konsa dèyè m fanm nan bèl li atikile byen fanm nan konn fè lojik pou gon fanm konsa dèyè w k ap sipòte w pou 500 dola w avili l 500 dola l mande w prete e limena lè limena prete limena remèt paske limena pa vle moun fè moun pou yo li t ap remèt ou li. Ou ka wè son moun ki gen nen nan figi l. Fò swiv moun nan 500 dola ou ta avili l. Paske w te bezwen retire l sou ou. Paske nou pa t ka itilize l. Sa nou te bezwen an, l pa t ka bay li. Kot Dadou? Te kwè Dadou te reprezante yon krèm pou ou. Dadou tèlman son fanm klasik. Dadou tèlman son fanm ki pè tèt li. Menm Facebook la l te kite fè w kado wi. Kot Dadou? La belle Dadou k konn ap fè nou ri sou nèt la. Ah men telefòn nan ap vin di m li pral dechaje. Telefòn ou pa ka dechaje non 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 li pap bon konsa. Banm ploge w madanm. Bon kounya la son lòt pwoblèm depi wè telefòn nan dechaje. Kot Dadou? Sak pase Dadou? Dadou menm manke kite entènèt la wi. Kot Dadou? Dadou t ap reprezante krèm ou. Dadou t oblije ba w entènèt la pou yon ti moman wi. Paske Dadou, ou ka wè s on moun, se ti blag li, se ti griyen dan l vin fè sou moun, fè moun griyen dan yo epi l vire do l ale. S on moun k ap tekè biznis li, k ap jere biznis li. Bèl ti bout fanm. Kot ti bout fanm sa? Sa w te fè avè l? E nèt la l ba ou wi. Li te ba w nèt la, lè li, Dadou, Dadou pran w konsa, tankou yon bagay ki te cho. Jiskaske l depoze w. Ann pale. Se de sa n ap pale avè w, nou pa pale w de kan. Se ou k pwoblèm nan. Se pa yon pwoblèm kan sa ye. Ou k pwoblèm nan. M ap kanpe bò kot nenpòt moun k ap sipòte w la a, ki nan lòt kan, m ap bwè avè yo nan moman m ap pale a la tèlman m onèt de sa m ap di w la. Pou m montre w. Paske li pa yon pwoblèm kan. Montre m moun ki nan lòt kan ki pi rayi m nan m ap kanpe bò kote l la a avèk yon vè diven nan men m pandan m ap fè live la la m ap bay blag avè l pou m montre w sa pa gen pou ak kan. Pa gen moun ki bezwen rive sou moun ki bezwen pase pa ou menm. Cheri si m bezwen rive sou yon moun, m ap rive sou moun nan. Menm moun w ap di sa konnen m ka rive sou li. Si m te bezwen rive sou li. Non, m rive sou ou paske se ou k fè domaj la. Se ou menm ki toutè a. Se ou k koutye a. Se ou k pwoblèm nan. Tout sa k fèt yo, tout domaj ki fèt yo, se ou k fè yo. M rive sou ou. E m rive sou ou a, m pa rive sou ou nan okenn sans non. M rive sou ou nan sans mwen di w ou p ap fè yon lòt viktim sou nèt la ankò. Moun ki pa konnen w k ap pran l nan men w. Men tout moun ki te la depi 2017 k ap gade w, k ap asiste w, yo p ap pran sa nan men w. E m pa vle moun pran l nan men w. Vin jwe wòl viktim jan w vle. Mwen menm chak lè w monte pou jwe viktim m ap vin dezapwouve w. Paske w s on menteuse, ou s on phony, ou s on fake, ou s on mechant. Ou pa mechant sèlman nan pete po moun. Ou mechant ak bouch ou. Ou mechant ak men w. Ou mechant ak zye w. Ou mechant ak nen w, ak zòrèy ou, ak kò w menm bòbòt ou mechant. Ou s on mechant. M pa dakò pou fè viktim ankò. E sa m di w. Yes. Ou wè jan w sot monte a la, w ap chante chante levanjil la, s on manman w ye. Ou gen pitit ki prèske nan laj mwen. S on manman w ye, s on granmoun ou ye. Vin vann pwodui w. Egzakteman jan w sot fè live la e konsa pou w fè live. M pa bezwen w reponn mwen paske w pa ka reponn mwen ak ki langaj, ak ki bouch. Kòman w pral pale avè m? Kisa w pral di m ke m pa t konnen deja? Kisa w pral fè kon di Kidy te di ke w pa t konn fè ke m pa t konnen ou te konn fè deja? Sa w ye? Kisa k pral etone m de ou? Kijan w pral pale avè m? Apa de betiz, ou ka pale a moun, ou gen konvèsasyon? Ou ka kenbe yon konvèsasyon, madam? Ou pa pale anglè, ou pa pale kreyòl, menm alsiyis ou pa pale. Ki lang ou pral pale avè m nan? Nan ki langaj? Ki jan de konvèsasyon ke ou pral fè avè m? Ki jan de lojik ke ou pral fè avè m? Ou monte nan yon live, menm defann ou pa ka defann pwòp tèt ou non. Tout sa w di ou kontradi pwòp tèt ou. Ou di ke se pou yo ka atake moun, y ap pase pa ou menm. Sonje ke m te di, si pou yo moun pran bal, fò yo pase pa mwen menm. Non. Pa gen moun ki bezwen pase pa ou menm pou yo pran bal. Yo bezwen ba w yon bal, y ap fout ou yon bal. Yo bezwen ba yon lòt moun yon bal, y ap fout lòt moun nan yon bal. Pa gen moun k ap pase pa moun, pa ou menm pou yo ba w bal. E pa vre, pa repete bagay sa yo. Pa repete bagay sa yo. Kòman pou yo pase pa ou pou yo bay moun bal la? Kote langaj sa yo sòti? Ki langaj moun sòt sa yo? Ou p ap deal ak moun sòt. Moun lespri pa pase pa moun. Fanm tankou m pa ka pase pa ou menm. S on moun sòt ou ye. S on moun sòt ou ye, s on moun ba nivo ou ye. Ki vin ap manje nan ta. S on moun ba nivo ki pa gen edikasyon familyal, enfòmasyon. Ki pa gen imilite lakay ou. Ki pa gen sajès, ki pa gen sa k rele konpreyansyon. Menm lè yon bagay klè devan w, menm lè w konprann bagay la, ou prefere vire l nan yon lòt sans pou fè kòmsi ke ou pa konprann. Li t ap plis saj si w te fè yon live lè w te vini w te di m ekskize m. Si w te di, ah, m konn gen anpil bagay ki fèt sou nèt la k pa t dwe fèt, ou pa bezwen, ou pa t menm te bezwen di ekskize w menm. Ou t ap plis saj si w te di, m konn gen anpil bagay ki fèt sou nèt la ki pa t sipoze fèt, bon mezanmi, ann rekòmanse bagay yo, ann lave men nou, se fanm nou ye, ann brase, ann sesi, ou t ap plis, ou t ap plis byen pase wi. Kiyès ki konseye w? Ki moun k ap ba w konsèy? Kiyès k ap ba w konsèy? Kiyès ki konseye nou? Ki moun k ap ban nou konsèy? Kiyès k ap ban nou konsèy? Kiyès k ap ban nou konsèy? Ou sot di rate etchèmay. Yes, mwen son rate etchèmay cheri. M pa nan etchèmay. M son machann krèm. Pa rele m atis. Mwen son machann krèm. Jounen jodi an la, m ap kite Tchèmala la jodi an la. M fè yon tou an Ayiti. M fè 30 jou ap pèfòme a 3000 dola. Sa se kòb mwen fè nan yon jou nan Blonde Light. M fè 30 jou ap pèfòme Ayiti a 3000 dola. Se lajan m fè nan yon jou nan Blonde Light. Lè manadjè m mande manadjè m pran, manadjè m konn touche kòb gig mwen. Li fè yon semèn, 2 semèn, m pa janm al pran nan men l non, paske m pa la. L ap rele m, ou vle m voye kòb la ba ou pa Zelle, paske kòb sa yo m toujou fè l ban mwen yo cash, m pa kite yo rive sou account mwen. Kòb gig mwen m pran yo cash. Konn sa m fè avè yo? Mete yo sou account pitit mwen. Mete yo sou account mizik lan. Pou lè m ap fè album, lè m ap fè yon mizik, lè m pral nan studio, pou se pa lajan biznis mwen m foure men pou m al fè wè. Mizik mwen fè l pa amour. E pa li k ban m lajan. M fè yon gig pou 3000 dola, nan 1 èdtan m fè 3000 dola. So se pa li k ban m lajan. Yes, mwen son rate de HMI la. M prefere yo rele m machann krèm ke yo rele m atis. Paske se krèm ki ban m lajan. Se krèm ki peye bil mwen. Machann krèm nan, lè w ap pale met respè sou non m. Mèt dechoukay la. Fanm dechoukay la. Fanm ki fè dechoukay, ki pran dechoukay nan men w lan, ki fè dechoukay, ki kale w ak dechoukay la. Rele m konsa, pa rele m etchèmay. Pa mete tchèmay devan non m, m twouve w byen frekan. Pa mete tchèmay devan non m. Pa pèmèt ou. W ap di m bezwen w reponn mwen, m pa bezwen w reponn mwen. W ap reponn moun pou reponn. Ou pa wè ou te konn pale lè m pa t konn pale? Ou pa wè kou m pale ou pa wè w pe, ou pa konprann sa m ap di w yo. Ou pa konprann mwen, ou pa pale langaj mwen. Ou pa pale stil mwen. Ak ki edikasyon? M pa menm kwè manman w te konn ba w yon ti hug lè w te piti. Manman w te konn kwoke w? Manman w te konn bo w? Li te konn di w bèl? Kòm ou te di l mete w deyò bonè. Ou te di manman w te mete w deyò bonè lè w t ap fè yon live. Manman w te mete w deyò, w t ap mache de pòt an pòt a yon pitit sou bra w. Manman w te konn bo w? Mwen menm manman m, ou konn lè manman m te bezwen bo m? Lè manman m konn ap bo m lè m te piti, se anba pla pye m li bo m. E pandan m granmoun nan manman m bo m sou bouch. Manman m se anba pla pye l te konn bo m. Ou konn ki jan de lanmou lanmou sa ye? On manman k ap bo pitit li anba pla pye, e sa fè mwen menm m bo pitit mwen yo nan bouda, m bo yo nan pla pye, m bo yo nan kote nan kò yo, kòmsi moun p ap janm pase pou bo pitit yo. M atache yo, m kole yo avè m, pou yo pa vin tounen yon attention seeker like you. Sa k ap fèt la pa gen anyen pou wè avèk Kan, li gen pou wè avèk ou menm. Kot Mani? Ou konn ki lè w tiye m? M pral di w ki lè w tiye m. M pral di w ki lè m deside pou m stop ou. Ou wè tout sa w fè, m potko janm deside pou m stop ou. Paske m panse m te dènye viktim nan. Aprè tout viktim sa yo w te fè yo, m te panse ke m te dènye, m te dènye gran tèt viktim nan. Se lè w pran Mani. Ou wè Mani? Se yon moun m renmen a mò. Fè m mal pa fè Mani mal. Mani se yon moun mwen renmen a mò, m pap janm pa renmen. Paske w wè Mani, Mani se yon bebe li ye, se yon timoun li ye. Mani pa yon gran kreyè. Mani se yon timoun, se sa k fè nenpòt moun ka jwe nan tèt li. I love Mani with my soul. Se lè w fè Mani sa w fè l la, se lè sa m deside pou m stop ou. M pral di w sa w fè Mani. Mani gen bon patnè l ki fè cheve l. Demwazèl ki fè cheve l la, m p ap site non l. Paske demwazèl la pa ayisyèn, li pa nan zen nou, li pa nan afè nou. Se yon demwazèl ki se yon fyète l ye pou kominote l, mwen si. Paske se yon fanm ki travay. Lè w al nan studio fanm sa l kanpe 12 èdtan, 13 èdtan sou 2 pye l pou l ap travay. M ba manzè respè, se yon fanm mwen renmen. Lè n al pran fi sa a, nou monte tèt li kont Mani. Nou fin fè tout dega nou te fin fè yo. Ou rele nan live lan madanm. Men kote mwen menm mwen vin deside stop ou. Si w pa t konnen. Se jou sa m di m ap stop ou. Ou p ap fè yon lòt viktim sou nèt la. Ou rele nan live la. Ou di depi se moun Mani pran kòb nou. Men nimewo telefòn. E FBI li te di non. Te gen yon lòt bagay li te di wi. E kòman bagay la te rele ankò? Ah. Secret Service, m pa sonje sa w te di a. But kote yo ripòte moun k ap fè fraud yo. Ok? Kote moun yo fè fraud lan. Ou bay nimewo telefòn nan. Ou di tout moun Mani te manje kòb yo. Rele nimewo sa. Nou pa bezwen pè. Menm si w pa gen papye, ou ka still rele pou ripòte. Fikse son an blonde. Sa son an genyen? Nou pa tande m? Èske nou pa tande m? Nou pa tande m? Nou tande m? Nou tande m? Li bon cheri, ok. Mèsi, mèsi Berdine Lemieux. Ou di menm si w pa gen papye, gen anpil moun ki pa rele, se paske yo pa gen papye. Nou pa bezwen pè. Nou mèt rele. Rele pou li, ripòte l, y ap fèmen biznis li. Rele, y ap fèmen biznis lan, paske, paske, non, kòman l di bagay la, paske. Paske, non, se ke, non, paske, paske, se ke, ou di se a anvan apre sa w di ke a. Paske, sa l ap fè a se vòlè, ok, se vòlè, m ap salye matant mwen Marcelin Marly, Nadine chérie mon amour ki anba live la. Paske, se vòlè l ap vòlè, se vòlè l ap vòlè, nou pa bezwen pè, nou pa bezwen bay non nou, jis rele ripòte l, men nimewo telefòn nan. Ban m poze w yon kesyon. Èske nan tout lajan Mani te manje yo, èske l te manje lajan w? Èske Mani te pran kòb pa w? Èske Mani te manje lajan w? Pou w kanpe nan live, gen 2000 konbyen moun ki t ap gade. Ou voye rele Secret Services. Tann mwen, ban m wè si m jwenn Mani. M bezwen konn kote l te di pou fè rele pou Mani an. Tann mwen. Fò m rele Mani, pou Mani ban m non bagay la byen. E pa t Secret Services paske m pa vle fè manti sou li. Konnen m pa konn bagay yo byen. Mani Direct Line. Ban m rele Mani. Èske Mani te manje lajan w pou te di? Mani? Ay, pa kriye cheri. Ki kote l te di pou yo rele pou ou ankò a? Secret Services, ok, m te byen di l. Mani pa kriye. Depi jou sa Mani ap kriye, pa gon jou m kwaze Mani, Mani pap kriye. Pa kriye Mani, m toujou dous, sispann kriye pou bagay sa. Ou la toujou biznis ou la toujou, pa kriye. Mete fanm sou ou. Ou pa kab kriye pou bagay sa, bagay sa pase depi konbyen mwa, sispann kriye pou li. Lotrejou m kwaze Mani, Mani kriye. Maten an m pale ak Mani, Mani kriye. Men ou rele la l ap kriye ankò. Gen moun ou fè mal. Gen fanm sou nèt la, Man m ap kite w ale epi sispann kriye. Gen fanm ou fè mal. Mwen Mani fè m byen. Nou fè Mani di anpil tenten de mwen. Nou fè Mani fè anpil manti sou mwen. Men mwen di nou sa. Mani s on moun mwen konsidere tankou on sè. S on sè l ye pou mwen. Depi lè m te nan konpayi lipstik la, se Mani k te konn ban nou kòb pou n achte lipstik. Se Mani k te konn fè papye pou nou. Se Mani k te konn achte an gwo nan men nou, achte an gwo, fè moun kado. Se Mani k te konn peye pou piblisite commercial nou yo fèt. Se Mani k te fè tout. Lè m pral ouvè biznis mwen, Mani k te fè l, ki te ede m, ki te ban m lajan pou m te fè l. Lè m pral fè tete m, Mani k te ban m 2500 dola pou m al fè tete m. Queen, tete yo tonbe, al fè yo, paske pou lè w ap kale kò w pou moun, oh mwen menm m pa ka fè pa m yo Queen, mwen twò gwo, but fò w al fè pa w, yon bèl tifi tankou w tete w pa ka konsa. M pa ka kite w detwi yon fanm konsa. Se mwen ki te rele demwazel la m di l pa al pale de Mani nan live lan wi. Paske Mani son fanm ki toujou bon fanm ki pa ki pa fè anyen nan vi yo Mani monte tèt yo. M pa bezwen di w pou dam sa, Mani tèlman fyè de dam sa. Mani son dam ni renmen. Se Mani ki fè m al fè cheve m nan men dam nan. Tèlman Mani renmen dam nan. Ou vire tèt dam nan kont Mani. Se mwen ki te rele dam nan. Nou pa wè lè dam nan vin nan live la, l pa t pale sa l te gen pou l te di yo. N ap di, oh, m pa konn sa k pase. M pa konn. E mwen ki te gentan rele l. Mwen di l pa koute moun. Paske Mani te gentan di m tifi sa se yon milyonè li ye, se sesi li ye. Se pa mal Mani konn ap pale. Mani se yon moun ki djòlè pou zanmi l. N al bay tifi a bagay la nan move sans. But Mani se djòlè l t ap fè pou l monte ti dam nan. Nou menm n al di l li nan move sans. Oh Mani met tout pawòl ou deyò. Non, Mani toujou di tout moun tifi sa se yon tifi k travay di, ki milyonè. Nou monte tèt tifi a, fè tifi a vin rele nan live. Anvan live la m te gentan rele l mwen menm. M te di l kijan de moun nou ye. Kisa nou ka fè l, sa n ap fè Mani an, n ap fè l pi mal. M te gentan rele l paske se stylist mwen li ye tou, se li ki fè cheve m tou. E mwen ki te gentan rele l. Se sa k fè lè l te vin nan live la, nou pa t ka konprann paske jan l te pale avè nou an, nou wè se yon lòt moun ki te vin nan live la. Enben se te mwen ki te dèyè sa k te fèt la. Yes, m te stop li. E depi lè sa a, m wè w se yon mechant. Si w ka di rele Secret Services pou yon fanm parèy ou k ap fè biznis. Pou detwi l. E ou di moun yo, menm si w pa gen papye, ou pa bezwen pè, jis pa bay non w, ou bay telefòn nan pou yo rele l. Se jou sa ou vin gen pwoblèm avè m. Paske m wè w s on moun, se pa sèl mwen ki pwoblèm ou, se nenpòt lòt fanm k ap fè efò a ki pwoblèm ou. Se pou sa k fè m gen pwoblèm avè w. M pa vle pou fè viktim sou nèt la ankò. Kontinye fè maji. W ap fè viktim ou yo nan maji, men se pa ak bouch ou sou nèt la. Tank ou te fè sa pase, m p ap ba w pouvwa, m p ap ba w dwa, m p ap aksepte w fè l. Ou fini. Sa w t ap fè a ou fini. Pouvwa w te genyen ou fini. Mwen m di ase. Epi m fini dèyè sa m di a m kanpe dèyè l. M ap kif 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 avè w. Jiskaske lang ou sot nan gòj ou. E kan pa gen anyen pou wè avè l. Moun w ap di se li m bezwen atake a m p ap janm vin la m lonmen non l paske m pa bezwen atake l. Atak mwen pa fèt pou li. Menm ou menm mwen pa atake w, mwen jis di w stop. So depi w bezwen sa k ap fèt la la stop, jis fè respè w. Pa atake fanm sou nèt la. Pa atake biznis fanm sou nèt la. Sispann peye pwomotè pou atake fanm. Depi w peye pou atake yon fanm, m ap vin fè larezon avè w.